Byenveni nan Immigration 101. Non mwen se Joseph Beauvil, Mèt Bo. Mwen kontan pou m antre lakay ou jodi a ankò pou n fè yon ti koze sou sa k ap pase nan imigrasyon jodi a la, ki trè enpòtan pou w konnen. Avan ke mwen kòmanse videyo a, gen yon disclaimer ke m ta vle fè. Sa m ta vle di ou, se ke anpil nan nou ta renmen gen kontak avè m. E lèse m di w, se yon onè li ye, mwen apresye sa anpil. Si m te kapab pale avèk nou chak, bon, si m te gen telefòn ou menm, se mwen ki ta dwe rele w, an prensip. Pou tèlman se ou menm ki koz ke mwen nan biznis. Men malerezman, li prèske enposib pou sa fèt. Paske mwen oblije ap travay sou dosye moun ki nan men mwen pou mwen travay. E li pa fasil pou mwen ta di ke lè w rele m, mwen oblije pran apèl. Se sa k fè tou, mwen gen de, lè m di de a, de kolaboratè ki ede mwen avèk sa. Kòman yo ede m? 1, non sèlman yo fòme nan sans pou yo reponn kesyon de baz yo. Lè m di kesyon de baz yo, ki pa, se pa yon gwo bagay, nou kapab diskite l. Gen anpil bagay nan imigrasyon ke yo menm yo oblije pran fòmasyon, menm jan avè m nan imigrasyon, pou yo kapab ede w. Lè w rele, silvouplè, ou mande pale avèk mwen. Si mwen disponib, se si ke m ap twò kontan pale avè w. Men le pli souvan, moun nan ta renmen, moun ki resevwa apèl la, ta renmen gen chans pou li ede w tou. E pou li ede w la, fò w poze kesyon w genyen an. Si w ap ret tann se mwen menm ki pou jwenn kesyon an dirèk, ou sanse mete lòt moun an reta tou, paske se mande w mande m pou m kanpe travay m ap fè yo, epi pou mwen adrese kesyon pa w la ke yon lòt moun ke m peye ta dwe adrese avè w. Alò, mezanmi, tanpri, m mande nou ekskiz, se pa konsa biwo a te ye, men lè nou grandi, fò nou aksepte pou nou grandi a lòt moun, nou pa ka grandi pou kont nou. Mwen rete kwè ke ou menm tou ou fyè de biwo Grace and Mercy. Paske, byen si, depi 2000, lè nou te ouvè, nou te ouvè avèk sekretè, tou sa, men sepandan, kounye a la, mwen jije bon pou nou elaji kad biwo an, kote ke mwen gen moun ki kapab ede m fè travay la. Alò, tanpri, ba yo yon chans pou yo ede w. Poze kesyon w genyen an, si toutfwa se yon bagay ki pou vin jwenn mwen, se yon repons se mwen ki genyen l, w ap jwenn li kanmenm. Men sepandan, tanpri, wè si w te ka kolabore, paske gen nan nou ki pa renmen lè se yon moun ki pran mesaj la pou di w ou gen yon kesyon. Men se sa l ap ye, e se sa li pral ye pi devan toujou, paske de jou an jou, n ap mete plis moun nan biwo a, n ap ankadre plis moun ki pou ede w, pou ba w sèvis. Alò, mèsi pou konpreyansyon w. Dayè, fò m ajoute tou, mwen pa kapab jere yon cellphone kounye a la. W ap mande, enben, Mèt Bo, w gen yon cellphone? Non. Nimewo ki te sanse mwen te konn sèvi pou cellphone nan, se paske lè m t ap fè one man show, sètadi lè mwen te pou kont mwen, sitou m ap travay, ebyen, telefòn biwo a, mwen sèvi avè l, cellphone nan mwen sèvi avè l tou. Avèk letan, ou menm sitou ki lòt kote, ki pa an Florid, ou dimwens ki pa a Miami, lè w bezwen sèvis a distans, kisa nou fè? Nou sèvi avèk nimewo telefòn sa a ki te 305 lan, se ladann nou resevwa korespondans nan men w. Swa nan WhatsApp, swa se Zelle, tout sa yo nou sèvi avè l. Alò, mwen pa posede yon cellphone kounye a paske mwen pa gen tan pou mwen jere l. Se yon fason pou mwen kapab ba w meyè sèvis posib. M swete ke w ap konprann, ou kolabore, e ankò yon fwa, mil ekskiz. M swete ke m te kapab fè otreman, men pou m ta fè otreman, fò gon moun ki ranplase Joseph Beauvil, epi pou Joseph Beauvil kounye a kapab reponn kesyon yo pou ou. Men nou poko rive nan stad sa a. Mwen poko vrèman gen lajan, gwo lajan pou mwen peye yon moun pou l ta fè tout travay m ap fè yo, epi kounye a la mwen menm pou m disponib pou reponn kesyon yo. Ann ale rapidman, ou menm ki gen bezwen nou, sonje nimewo telefòn nou, se 786 464 03 70. Jodi a la nou pral atake 2 bagay la, nou pral atake pwogram pawòl imanitè lan epi avèk tps lan. Ki trè enpòtan paske jou ap avanse sou nou. Lese m ale nan tps lan dabò. Mwen vle nou konprann ke tps la, se jou k ap konte kounye a la. A nenpòt moman, tande m byen paske m toujou fè w konnen sa k pral pase. A nenpòt moman la, w ap tande imigrasyon mete rejis lan deyò pou di konsa, vwala, men yo pibliye l, men kijan nou pral fè sa. Mezanmi, lèse mwen raple nou ankò, ou menm ki nan TPS la, ou menm ki elijib pou li avan, ki te la avan 6 novanm 2022 an, degaje w voye dokiman w vini, voye l ba nou. Lè w voye dokiman an ba nou, men kisa w dwe fè, paske ou pa jis voye dokiman paske nou di w voye dokiman an, ou voye l paske w bezwen yon sèvis. Kisa sa itil ou lè w voye dokiman an e w pa ba nou otorizasyon pou nou fè aplikasyon an pou ou? Li pa sèvi w gran choz. Sa k pral rive w pi devan, ou pral di konsa, mwen te voye dokiman yo, men ou pa t ba nou otorizasyon pou nou travay ladan l. Ki lè w bay otorizasyon? Se lè w peye frè biwo an, nou sanse otorize pou nou prepare dokiman w mete la, pou le jou imigrasyon di nou mèt voye yo ale, sa sèlman n ap mete ladan l se dat la epi sinyati w, tout bagay ale nan premye lo ki prale a. M ap ankouraje w ankò, si toutfwa w se youn nan moun ki te voye dokiman w nan Grace and Mercy, rele nou pou fè aranjman pou w peye pou dokiman w nan, pou staff yo travay ladan l, pou l kapab prè pou jou lè a rive pou n kapab voye l ale. Sa se premye bagay. Ou menm ki poko fè l menm, li lè li tan pou w prepare w e m te di poukisa, se paske imigrasyon pran anpil tan ak dosye sa yo. Donk, si w voye l ale pi bonè, ou gen chans pou l ale nan premye lo ke imigrasyon resevwa l nan men nan, ke va pèmèt ou gen plis chans pou yo pwosès li avan, yon fason pou pa gen reta nan kat travay, pou w ka kòmanse fonksyone. Alò, degaje w, paske jou an ap apwoche, m ap parye avè w, lè w tande jou a rive, pap! Gen anpil moun ki pral rele, w ap di m, Dadou, se tankou les 5 sages nan Labib avèk 5 fòl yo. Se egzakteman sa. Fòl yo pral kouri, yo pa t gen lwil nan lanp yo, epi sa w tande a, yo an reta. M pa ta renmen sa rive w. Nou entèlijan, an nou aji e menm jan ak moun ki entèlijan, degaje w, mete aplikasyon w andedan avan. Pou moun ki nan dout toujou, si se ou menm ou te antre isit avan 6 novanm, konnen byen ke depi w se Ayisyen, ou sanse ta kouvri pa TPS la. Lòt bagay ke w dwe konnen tou, ou menm tou ki poko konnen ki kote frè a prale, jiska prezan, aprè dènyè reyinyon nou te ye avèk imigrasyon, tout staff la te la, nou te asiste a reyinyon an, imigrasyon di l ap pral ogmante frè yo. Sa trè enpòtan mezanmi. Li pa yon, yo pa sible Ayisyen. Imigrasyon gen dwa pou l monte frè li chak 2 zan. Le fèt ke dènye fwa yo te monte l se te an 2016, kounye a yo prè pou y al fè l. Dènye reyinyon yo te fè sou sa, se pou te eksplike nou pou ki rezon frè yo monte. Kwè m si w vle, ni ou menm ni mwen menm, pa gen anyen nou ka fè nan sa. Ou pa menm bezwen ap rele anmwe, pa gen anyen ki pral fèt nan sa. Y ap monte li, yo bay jiska 6 mas konsa pou yo monte. Sa vle di kisa? Si gen nan frè yo ki pral monte, ou menm ki gen yon dokiman pou w voye ba nou, ou gen pou w peye. Si toutfwa tout dosye w la prale avan 6 mas, degaje w, mete afè w prè. Paske plis tan w rete, se plis lajan ou pral peye. Frè biwo ap toujou rete menm jan, paske wi, se tout bagay ki monte nan lavi an, nou konprann sa. Men sepandan, frè nou ba ou a, biwo a ba ou a, li pa pral baze sou sa imigrasyon pral fè a la, sou frè ke l pral monte a. Se egzakteman frè sa ou pral peye. Si se pou frè a, m ta di w rete dousman. Ou pa bezwen enkyete w. Men se frè imigrasyon an, si l pral afekte w, degaje w, voye l ale kounye a. Yon lòt gwoup moun li pral afekte, m gen dwa tou ouvè parantèz sa a, se moun k ap fè ajisteman de stati. Konprann byen, imigrasyon pral mete anviwon 400 dola sou package la. Se menm bagay la, travay la ke mwen pral fè nan biwo m, men sepandan, ou pral peye plis. Donk, si ou ka fè l kounye a, degaje w fè l kounye a. Sa se senp ekonomi. degaje w pou w kapab wè si w ta epanye pil lajan sa a ke yo pral chaje w la. Ou gen TPS la w pral fè tou, menm bagay. Papye travay la, li pral ogmante. M swete ke kote w ap jwenn ti travay la, yo mete plis sou kòb la tou, men se konsa l ye. An nou konfòme nou pou n ajiste nou avèk jan sistèm nan ye a. Alò degaje w n ap tann ou, telefòn pou w rele, pou w degaje w non sèlman pou w mete non w nan lis lan, men pou w ba nou otorizasyon pou nou travay tou. Se 786 464 03 70. Rapidman pou pwogram Biden nan, sa nou rele pawòl imanitè lan, kisa mwen tande nan lari a ki yon ti jan alarman, se ke gen moun ki pale kèk bagay ki pa fin kòrèk, ou di mwens ki kapab met moun nan anpil pwoblèm. Lèse m klarifye de twa pwen pou ou. Yon moun ki sou rezidans, imigrasyon pa mete pyès kote, li pa ekri pyès kote pou l di ke yon moun si w sou rezidans, si fanmi w nan sou rezidans deja ou pa ka aplike pou li, si w aplike pou li l ap elimine, se fo, se fo, se fo. E ou konnen deja mwen sèlman di sa imigrasyon di. Sa imigrasyon pa di an, mwen p ap kreye l mwen menm. Alò, okontrè, gen moun ki gen fanmi yo, ke yo aplike pou yo deja, ki ap tann ann Ayiti. Si toutfwa ou aplike, ou gen chans, ou se youn nan moun ki rantre nan pwogram nan, ou gen dwa vin gen chans pou fè ajisteman de stati pandan w antre Ozetazini. Men sa a se bon pou l pi bon pou ou. Donk, tanpri pa koute konsèy sa yo. Dezyèmman, gen moun ki sanse ap bay yon seri de koze ke nou menm nou pa wè. M ap mande w fè anpil atansyon, aplikasyon lè w fè l pa gen anyen ki garanti ladan l. Lèse m di w li ankò, pa gen anyen ki garanti. Se pa paske depi w fè l ou voye l ale, ou bon. Men pa kont, sa ke mwen mwen konseye w, se mete maksimòm de fòmasyon ke w ka jwenn. Mwen gen yon ti bagay m ap ajoute pou ou, ou menm ki pral fè aplikasyon an pou kont ou. Oubyen menm si yon moun ap fè l pou ou tou, ou gen dwa sigjere moun nan sa. Lefèt ke li gen yon pati ki sanse imanitè ladan l, se pa sa ki di konsa ke tout moun ap vini. Gen yon lòt pati tou ki di gen ijans ladan l. Mezanmi, si gen, an nou di gen 2 milyon aplikasyon ki fèt. Se pa tout 2 milyon an y ap pran. Men fò yo gen de kritè pou yo baze sou li, pou yo pran moun. Ou menm ki ap fè aplikasyon sa a, ou menm ki pral fè l yon kote, voye maksimòm de enfòmasyon. E m te di sa nan dènye videyo an, tankou si w di w ap ou gen kay pou moun nan rete, men bay imigrasyon chans pou l wè kote ou gen kay la. Se pa foto kay la pou w voye ale. Bon, si w voye foto kay la ale tou, lèse m di w gen pozisyon, gen kote pou w voye l. Depi kay la se pou ou, fè yon foto. Mwen menm si se biwo a k ap fè l pou ou, nou pa gen pwoblèm. Fè foto kay la. Sa se youn. Men kay la gen dwa pa pou ou. Si l pou ou kounye a la, men kisa n ap fè? N ap mande w deed kay la. Lè nou mande w deed kay la, se tit pwopriyete a. Ou genyen li, voye l ba nou. Si w gen dènye bill ki montre ke men konbyen mortgage lan ye, le pli souvan li genyen konbyen kòb ke w dwe sou kay la. Voye l ba nou tou. Si w gen taks ke w peye separeman, degaje w voye papye taks la pou montre ke se yon moun ki peye taks pou kay ou. Tout lòt bagay, ikonpri lèt travay, income tax, tout sa, yo enpòtan si w genyen yo pou voye yo. Men sa pa di pou otan, si w pa genyen, ou elimine, paske gen moun ki pa fè income tax, ki plis solid ke yon moun ki fè income tax. An nou pran pa egzanp yon moun ki gen kay li ki fin peye. Li gen papye l nan men l ki montre ke l fin peye kay la. Yon moun pa egzanp ki genyen 1 milyon dola labank. An nou di ki gen 300 mil dola labank, 500 mil dola labank. Men si bank la kapab ba nou papye ki montre men depi ki dat moun nan gen kont la avèk li, men montan l genyen, men sa an mwayèn li genyen pa jou, mezanmi, li plis solid menm ke income tax w ap voye a. Donk se se bon sans ki fè w pral fè aplikasyon sa yo. M pa vle w baze sou yon eleman sèlman pami tout gwoup sa yo, paske gon pakèt bagay ki pou fè ou kalifye pou sipò. Lè w ap voye sipò ale, se menm jan avèk ansyen. Gen moun ki pran fòm I-134 A a tankou yon bagay ki nouvo. Li pa nouvo. Èske pa gen modifikasyon ladan l? Byen si. Remake byen, li espesifik pou 5 peyi. Ou tande mwen, pou 5 peyi. Lè w antre nan fòm nan, w ap jwenn yo mande w èske w ap fè l pou Nikaragwa, pou Kiba, pou Venezuela, pou Ayiti oubyen pou Ikrèn. Donk se 5 peyi sa yo ki gen dwa fè aplikasyon sa a. Depi w fè l byen, ou bay moun nan plis chans pou li reyisi. E konsa, èske m di w, m rete kwè ke gen anpil nan nou ki p ap fristre, paske si n ap voye lajan jete konsa, mezanmi, m pa kwè n ap travay pou ase lajan non. Menm moun ki gen ase lajan, yo pa voye l jete. Donk fè atansyon. Nou la pou nou ede w, rele biwo a si toutfwa ou bezwen fè aplikasyon sa yo. Kèlkeswa kote w ye tou, nou fè menm travay la. Ou menm ki nan nenpòt state kote w ye an, sonje byen, pou TPS ou, pou aplikasyon sa a ke Biden vini an, se si ke n ap kapab ede w a distans. Menm jan nou fè l pou tout lòt aplikasyon yo. Ou menm ki bezwen fè ajisteman, ou menm ki bezwen gen lòt travay pou fè nan imigrasyon. Mèsi ankò pou moun ki pran sèvis deja e moun ki envite lòt moun pran sèvis tou. Sa menm m pa ka di nou mèsi ase paske lè yon moun di m konsa se yon moun ki pale w de biwo sa, lèse m di w mwen santi m fyè paske sa vle di ou fè nou konfyans tout bon. An menm tan tou, m ap mande w sonje pou w abòne avèk chanèl la. Abònman an li trè enpòtan pou montre, pou elaji kad odyans ke nou genyen an. Ankò yon fwa, m ap ret tann ou, men telefòn nan se 786 464 03 70. Se pa pawòl mwen ki fini, se lè a ki rive sou mwen. M swete ke w ap tande videyo a, w ap pataje li, epi n ap fè egzakteman sa nou dwe fè. Tande l san ke nou pa aplike sa n tande a, se tankou n pa t tande anyen. Li lè pou w aji, w ap sispann tande pou w ap pale met la. E m swete ke avè m, n ap fè wout la ansanm e n ap reyisi ansanm. A la pwochèn.